Hello, Bondye beni tout moun k ap gade m. God bless everybody who's watching me right now. Non pa m se Lovely Joseph. Lovely Joseph M. Beaubien, m pote sinyati mari m ki se Beaubien. Mwen marye, mwen gen yon pitit. Maten sa, apremidi sa, kèlkeswa nan lè ke w ap gade m ou konekte ansanm avèk mwen, mwen vini la pou m di w kòman Bondye gran. God is good all the time. No matter what you're going through, always say God is good all the time. Nan tout sa ke w ap andire, toujou di Bondye bon. E Bondye bon tout tan. Maten sa, apremidi sa, mwen santi m kontan pou m di nou kòman Bondye m nan, li fidèl, li reyèl e li kapab, e li enkonparab. Se avèk anpil jwa nan kè m pou m kapab la, pou m kapab di nou kòman Bondye gran, e kòman Bondye li fidèl, e kòman Bondye ap toujou rete fidèl, e l ap toujou rete Bondye sou twòn ki apa pou li a. Maten an, mwen santi m vrèman kontan. M pa konn ki mo k m kapab di, ou menm k ap gade nou, ou menm ki nan travay, oubyen ki sou kabann lopital, kèlkeswa kote ou ye, yon sèl bagay m ap di, Bondye renmen ou. Menm lè ou peche, menm lè ou koupab, li still gen konpasyon pou ou. Li still kapab toujou tande w lè w rele l. Li di nan pawòl li, kan lè malere kri, li tande vwa w. Li di nenpòt moun ki rele l, l ap toujou tande vwa w. Nan minit sa, si mwen kapab di w kòman Bondye nan fidèl pou mwen, jiskisi si m ka kanpe anfas mwen menm ou ka gon chans pou kapab tande m k ap pale, se yon favè Bondye fè m. Se poutèt sa anvan m priye, m vle chante yon ti chan anvan ki di, mwen beni non w paske ou renmen mwen. Mwen beni non w, Senyè, paske ou renmen mwen. Malgre nou fè sa ki mal, men li pa janm abandone nou. Li toujou prèt pou l tande pitit li yo. Chante sa m ap chante la, kèlkeswa pwoblèm w ap andire, toujou beni non Bondye. E aprann chante sa, toujou chante l. E konsa ou va wè kòman Bondye gran nan lavi w. Mwen beni non w, paske ou renmen mwen. Pwoche pi pre m, pou m konprann lanmou ou. Mwen pa konnen pouki w renmen m konsa. Malgre m fè sa ki mal, men ou pa abandone m. Malgre m peche, ou toujou bò kote m, Yawe. Ou restore nanm mwen ak lanmou ou, paske ou renmen mwen ak yon lanmou ki san mezi. Ou kouvri m ak gras ou e ki p ap janm fini, menm lè m ale byen lwen. Ou jwenn mwen, w akeyi m nan bra ou. Ok, se konsa m te chante chante sa ki di, mwen beni non w paske ou renmen mwen. Malgre m peche, ou toujou bò kote m e ou toujou prè pou akeyi m nan bra w. Nan minit sa, nan moman sa, pandan ke m pral priye pou ou menm, I don't wanna be selfish. I wanna pray with you. M pa vle selfish. M pa vle pou m priye pou kont pa m. Paske m se yon fi ki renmen priye anpil, yon jèn fi ki renmen priye. E Bondye, se yon don ke Bondye ban mwen. I love to pray. I don't wanna be selfish. I wanna pray for my sister, my brother. No matter what you're going through right now, I would like to tell you, have faith. If you believe, and you shall see the glory of God. Because the Bible say, hallelujah, the Bible say he have a plan for your life. God have a plan for your life. Jeremiah 29:11. God have a plan for your life. Si w kwè Bondye gon plan pou ou menm, why w ap kriye? Why you go crazy? Why ou pèdi tèt ou? Bondye toujou la pou ou menm. God gonna still be with you. No matter what, your mom leave you, your dad leave you, your husband leave you, your daughter leave you, your son leave you. Believe, God still gonna be with you. Menm lè papa w lage w, menm lè manman w lage w, menm lè pitit ou lage w, menm lè mari w lage w, men toujou kwè Bondye ap toujou la avè w. Nan moman sa m pral priye pou ou menm, aji fwa w, ou menm ki lakay ou, ou menm k ap gade, ou menm ki vle yon moun beni atravè priyè sa. M ap mande share, comment, like, subscribe, abòne ak chanèl la. Epi, rele yon zanmi, fè zanmi an tande sa. Share li avèk yon zanmi. Maybe moun sa ou pral voye pataje videyo sa avèk li. Maybe moun sa swaf yon priyè. Maybe moun sa pa gen tan pou l ale nan prezans Bondye. Menm lè moun sa li santi l boulvèse, li pa ka priye. Men Bondye mete yon moun ki sou chemen l, ki se Lovely, ki ap ede w, k ap toujou ba w fòs. Si w wè m kanpe la, si pa t moun ki te ban m fòs, m pa t ap la toujou. Si pa t prezans Bondye nan lavi m, mwen m pa t ap la toujou. Men Bondye fè m gras. M pral priye nan moman sa, aji fwa w. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father God, we come before you right now. I know we're not perfect. In the name of Jesus Christ, I come for my sister, my brothers right now. M vin nan moman sa pou sè m avèk frè m nan minit sa, Seyè. Yon sè, yon frè k ap tande nou. Yon frè, yon sè ki chita k ap gade nou moman sa, Seyè. Men ki pèdi fòs, ki dekouraje nan minit sa, Letènèl, avèk yon pwoblèm, maybe yon maladi, maybe yon pwoblèm, maybe yon bagay k ap boulvèse ke dlo pa ka sispann koule nan zye li, Seyè. M ap mande w tanpri souple, ou menm ki se Bondye nou, ou menm Seyè ki toujou abandone, ou menm ki toujou la avèk nou, Seyè, ou menm ki pa janm abandone nou, ou menm ki toujou la kanpe pou pitit ou, Seyè, ou toujou akeyi nou nan bra ou, Seyè, Papa, alelouya, alelouya, menm jan chante a di, mwen beni non w, paske ou renmen nou. Si w pa t renmen nou, Seyè, ou pa t ap janm voye pitit ou vin mouri pou nou menm, pou li te kapab ban nou lavi ki p ap janm fini an, Seyè. Nan moman sa, Letènèl Papa, nou beni non w, Seyè, nou egzalte non w pou yon frè, Seyè, pou yon sè, Letènèl, ki bezwen w, k ap chèche w, ki bezwen sekou ou, ki bezwen w nan minit sa, ki bezwen prezans ou, yon moun, Seyè, alelouya, yon frè dlo ap koule nan zye l, yon sè, Letènèl, ki gon egzamen devan l, yon frè, Seyè, yon maladi di pa gen gerizon, yon frè, Seyè, pwoblèm sa di li p ap ba l pase, men nou kwè, Letènèl, nan pawòl ou, Letènèl, ou di depi nou kwè, nou va wè laglwa w. If you believe, we shall see the glory of God. Si nou kwè, Letènèl, nou va wè kòman ou gran nan lavi nou, nou va wè kòman ou fidèl nan lavi nou, nou va wè kòman ou reyèl nan lavi nou, nan minit sa, Letènèl, kèlkeswa frè a, kèlkeswa sè a nan minit sa, Letènèl, k ap rele w, k ap chèche w nan minit sa, ki bezwen prezans ou, ki bezwen bagay nan men w, Seyè, m ap mande w tanpri, menm lè nou peche devan w, Papa, menm lè nou pa bon, men nan konpasyon w, Seyè, nan mizèrikòd ou, Letènèl, ou renouvle sou lavi nou chak moman, chak maten, Seyè, ou toujou la pou pitit ou yo, ou toujou kanpe pou nou menm, Seyè, ou di kan lè malere kri, ou tande vwa yo, menm jan, alelouya, Pòl ak Silas te nan prizon an, yo t ap rele w, alelouya, ou pa t gade pwoblèm nan, men yo t ap priye, men yo t ap adore w, Seyè, men yo te tande vwa w, alelouya, ki te kanpe, ki te ouvri pòt prizon pou yo menm, ki te aji pou yo menm, men nan minit sa, Letènèl, gen yon frè, Letènèl, gen yon sè ki vle w aji, gen yon sè ki vle w aji nan sikonstans ke ye, nan pwoblèm ke ye, nan defi ki kanpe devan l. M deklare ke ane 2020 sa, ke ane sa, se ane pa w, ane pou pote fwi, ane pou delivre, ane pou geri, ane pou Bondye pale, ane, alelouya, si se yon pitit w ap chèche, ke Bondye ba ou l, si se yon egzamen w bezwen pase, ke Bondye pase avè w, ke Bondye geri w, ke Bondye kanpe, ke Bondye aji. Nou kwè ou konn aji, Seyè. Si se fwaye w ki tèt anba, si se yon timoun ou pa ka konprann, pitit ou pa ka konprann, men nou konnen Bondye li menm. menm. Pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Li se Bondye Alfa, Lomega, le commencement et la fin. Li pa janm kòmanse pou li pa fini. Si Bondye kreye nou a limaj li, men Bondye nou konnen, Seyè, ou ka geri nou, Seyè, ou ka delivre nou, ou ka pase avèk nou, kèlkeswa pwoblèm nan, ou di pa gen anyen ki enposib pou ou menm, pa gen pwoblèm ki ka kanpe devan ou, pa gen maladi ki ka kanpe devan ou, pa gen defi ki ka kanpe devan ou, alelouya, ou deplase montay, ou di montay deplase, yo va deplase, ou di maladi geri, yo va geri, menm jan Batime t ap rele, Jezi, Jezi gen pitye, Jezi sove m, nan moman sa Letènèl, gon moun k ap di Jezi sove l, gon moun k ap rele pou Jezi sove l, m ap mande w tanpri Seyè, sove yon moun Letènèl, menm jan, alelouya, Pyè menm jan li t ap koule nan dlo a, li te lonje men, li te di Jezi sove l, ou te lonje men w te pran l, gon moun k ap neye Seyè, gon moun ki dekouraje, gon moun ki pèdi fòs Papa, m ap mande w fè l favè, m ap mande w fè l gras Seyè, m ap mande w kanpe pou li Seyè, m ap mande w aji pou li Seyè, m ap mande w kanpe Seyè, ou kapab Seyè, ou pa gen anyen ke w pa ka fè, pa gen maladi ou pa ka geri, pa gen dosye ou pa ka pale, pa gen anyen ke w pa ka fè Seyè, m ap mande w aji pou yo Seyè, kanpe Letènèl, gras Seyè, gras Papa, favè Seyè, konpasyon w p ap janm fini, ou renouvle Seyè, kanpe si se yon maladi Seyè, doktè di pa gen gerizon, si se yon avoka, yo pa ka lite ap dosye a Letènèl, men nou konnen w se pi gwo avoka, ou se pi gwo doktè, doktè ki pa ekselan, doktè ki konn geri a, doktè ki gen tout medikaman lakay li a, kote medikaman lòm pa ka geri nou, men nou konnen Seyè, medikaman w ka geri nou, medikaman w ka delivre nou, medikaman ka ban nou soulajman, ou ka seche dlo nan zye nou. Seyè, kisa w pa ka fè? Aji pou pitit ou yo, Seyè. Jewova, nou beni non w, nou egzalte non w. E nou kwè ou kapab, Seyè. E nou kwè ou ka aji, Seyè. E nou kwè ou ka pale, Seyè Letènèl. Pale pou yo, Seyè. Kanpe pou yo, Seyè. Ou se tout sa nou bezwen. Ou se tout sa nou bezwen, Letènèl. Ou se tout sa nou bezwen. Sa mari pa ka ban nou l, ou ka ban nou l. Sa manman pa ka ban nou l, ou ka ban nou l. Sa pitit pa ka ban nou l, ou ka ban nou. Kisa w pa ka fè pou nou, Seyè? Pale pou pitit ou yo, Jewova. Aji pou pitit ou yo, Seyè. Fè nou wè grandè w. Fè nou wè kòman ou fidèl, Seyè. Fè nou wè kòman ou kapab, Seyè. Fè nou wè kòman ou ka pale, Seyè. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus, Father God. Thank you, Lord Jesus. We bless your holy name, oh God. We thank you, Father God, for the breath of life. We thank you for the thing you has done for us, Father God. We thank you, Jesus, Father God. We praise you. We thank you, Jesus, no matter what we're going through, Father God. We praise your name. We glorify your holy name, Father God. And we believe there is none like Jehovah. And we believe there is none like you, oh God. And we believe, Father God, hallelujah. I pray the blood of Jesus over our life. I pray the blood of Jesus over your family. I pray the blood of Jesus over your child. I pray the blood of Jesus over your life right now. If you believe, you shall see the glory of God. Father God, we praise you, Lord Jesus. And we thank you. We thank you, Lord. My soul bless your holy name. Our soul bless your holy name, oh God. When we, hallelujah, when we believe in you, God, we say we shall see the glory of God, Father God. We thank you, Jesus. And we praise your holy name. And we praise your holy name, oh God. And we thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord. Nou beni non w, Seyè. Nou di w mèsi pou lavi. Nou di w mèsi pou souf de vi sa. Si nou gen souf de vi sa, Seyè, e nou espere, Papa, ou va pale yon jou pou nou. Nou beni non w, Seyè. Nou egzalte non w. Jewova, men pitit ou yo nan men w, Seyè. Ke chak moun ki konekte avèk nou, pale pou yo menm, kanpe pou yo menm, aji pou yo menm, Seyè. Fè yo wè kòman ou gran. Fè yo wè kòman ou fidèl, Seyè. Moutre kòman ou kapab. Moutre yo kòman ou ka pale, Seyè. Moutre yo kòman ou ka geri. Moutre yo kòman ou ka antre kote nou pa ka antre. Ou antre pou Chadrak, Mechak, Abednego. Ou antre pou Moyiz devan lamè wouj pou pèp Izrayèl la. Kisa w pa ka fè, Seyè? Pale pou yo, Seyè. Aji pou yo, Seyè. E konsa yo va kanpe, yo va temwaye pou ou menm. Yo va di, c'est l'Éternel qui est Dieu. Yo va di, ayayay, gen Bondye. Yo va di kòman Bondye fidèl. Yo va di kòman Bondye reyèl. Yo va di kòman Bondye m nan kapab. Yo va di kòman Bondye m nan konn delivre. Nou beni non w, Seyè. Tout louwanj se pou ou. Adorasyon pou ou. Remèsiman pou ou. Chapo ba pou ou, Seyè. Paske lè w pale, Seyè, letènite anvayi. Lè w pale nan lavi nou, Seyè, ou fè kan dyab la sekwe. Lè w pale pou nou, Seyè, ou fè tout ènmi nou yo sezi. Doktè ki di w p ap geri a, avoka ki pa ka lite pou ou a, ou va fè yo sezi, alelouya. Ènmi an ki di fwaye w va kraze a, ènmi an ki di pitit ou p ap rive a, o non de Jezi de Nazarèt. Viktwa se pou moun k ap mache avèk Kris. Paske pawòl ou di, Seyè, pa janm gon moun ki pran desizyon, ayayay, alelouya, pou sèvi Bondye e pou l soti wont devan kèlkeswa sikonstans ki kanpe devan nou an. Seyè, nou egzalte non w. Nou leve pitit ou yo devan w, Seyè. Men nou konnen nou pa bon, nou pa diy pou nou rele non w nan minit sa a, Letènèl. Men nou priye w, nou pa priye w kalite moun ki bon ni nou diy, Seyè. Men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. M kwè ke Bondye deja pale pou ou. M kwè ke Bondye deja aji pou ou. M kwè ke Bondye deja kanpe pou ou kote ou pa ka kanpe. In the name of Jesus Christ. If you believe, you shall see the glory of God. Si ou kwè, ou va wè laglwa Bondye. Ou va wè mirak Bondye. Ou va wè fidelite Bondye. Ou va goute grandè Bondye. Si ou kwè nan Bondye, ou va wè kòman l gran. Alelouya. Se la nou t ap di, se sa nou t ap mete pou ou menm, ti videyo sa, jis pou m te priye pou ou menm. M toujou la pou ou, pou m priye pou ou, no matter what. E m ap toujou leve w nan lapriyè. Paske m konnen ke pa gen anyen Bondye pa ka fè. Sèlman kwè li. Depi w kwè l, ou va wè kòman Bondye gran. Depi w kwè l, ou va wè kòman Bondye fidèl. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ou menm ki deja gade videyo sa, n ap mande w share li, pataje ak yon moun ki bezwen tande priyè sa. Yon moun ki lwen, ki nan lòt state, ki la, fè yon moun tande priyè sa, share li, comment, abòne ak chanèl sa. E konsa wa va beni yon nanm moun. Ke Bondye beni w, rete ak lapè.